Que se passera-t-il au lendemain de l'enlèvement de l'Église? Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, mes frères et sœurs dans le Seigneur, yè nou te abòde sijè sa avèk ou, que se passera-t-il au jour de l'enlèvement de l'Église? Maintenant, un autre sujet, que se passera-t-il au lendemain de l'enlèvement de l'Église? Nou p ap bliye ke nou te di ke jou anlèvman legliz la se yon jou de grand katastwòf, se yon jou ki pwobab gen gran tranbleman de tè. Alò, e lemond pral nan gran bezwen, lemond antye pral nan gran boulvès, pral gen gwo tèt chaje au lendemain de l'enlèvement de l'Église. Ebyen, se kòm nati la, apre yon gwo lapli fin pase, yon gwo van, gwo siklòn fin pase, ebyen, n ap konstate les dégâts. E mentenan, dega yo pral rete pou lèzòm sur la tè. Si nou gade nan Apocalypse chapitre 4 vèsè premye a, li di, apot la di, li gade nan syèl la, wè yon pòt ouvè, epi gen yon vwa ki adrese ak li menm, vwa a li resone kòm yon twonpèt, e vwa a di, monte isi, m pral fè w wè sa k pral rive dans la suite des temps. Apokalips 4 vèsè premye. Ebyen, n ap konprann rapidman ke gen apot Jan ki envite monte nan syèl la, e ki se yon alizyon a anlèvman legliz la, ebyen, li montre ke li pral kontanple des choses qui vont se passer sur la terre. E pa konsekan, nan kontèks nou ye la, e gen evenman ki mande entèvansyon. Lè nou gade mentenan nan Apokalips chapitre 6, n ap wè yon bagay ki di nan Apokalips 6 la. Apot Jan, ki sanse ap kontanple ouverture des sept sceaux, li di nan vèsè premye a, e vwa vèsè 2 a, je regardai quand l'agneau ouvrit un des sept sceaux, et j'entendis l'un des quatre êtres vivants qui disait, comme d'une voix de tonnerre, Viens! Je regardai, et voici parut un cheval blanc. Celui qui le montait avait un arc, une couronne lui fut donnée, et il partit en vainqueur et pour vaincre. E kòm nou di imedyatman ke latè pral konn tout katastwòf sa yo, e tandi ke nan syèl la, c'est le bonheur, c'est la félicité, se sa n bay lajwa, c'est l'allégresse, c'est le moment pour les saints de reconnaître et de se reconnaître les uns les autres. E n ap rekonèt kòman ke bagay sa li se yon gwo boom dans le ciel. E rekonèt Jezi Kris, e rekonèt tout zanj yo, e rekonèt youn frè yo youn lòt, rekonèt akanj Michèl, rekonèt akanj Gabriyèl, enben, bagay sa yo, pwotektè nou yo an jeneral, nou va rekonèt yo, sa se yon gwo boom dans le ciel. Men sur la terre, kòm nou di se gwo doulè, e y aura des pleurs et des grincements de dents, ebyen, mesye sa a ki parèt sou cheval blan sa a, se li yo rele antekris la. Cheval blan, se cheval la menm, se senbòl de gè, men yon cheval blan ki ta senbolize la pureté, la sainteté. Ebyen, mesye sa a, se yon mesye ke les grandes puissances de la terre pral reyini pou yo bay yon pouvwa, pou yon tan. Ebyen, mesye sa a, n ap wè ke yo ba li yon ak, sela vle di li pral gen pouvwa sou, pouvwa militè sou tout latè, e yo ba li yon kouwòn, se yon nèg ki pral renye sou latè. E li pati an venkè, e pou venk, sela vle di li pral reyini avèk tout les communautés de la terre, ap genyen alyans ki fèt avèk tout gouvènman, tout pouvwa sou latè, ebyen, se yo k ap ba l pouvwa a dayè, E mesye sa, li ap vin avèk yon tandans de pè. Se sa k fè l monte cheval blan. L ap vin di lapè sou latè, l ap vin avèk solisyon pou lèzòm. Se li yo rele antekris la, e se li ki pral anonse sa yo rele la marque de la bête la tou. Se sa k fè nan peryòd sa lè legliz fin anlve, se grann tribilasyon pa pral kòmanse imedyatman apre anlèvman legliz, men li pral amòse la grande tribulation nan yon lòt voice, m a pale w de la grande tribulation. Men sa se pou n sitou pale kisa k ap dewoule egzakteman, kisa k pral devlope egzakteman apre anlèvman legliz. Latè pral gen anpil soufrans, e latè pral bezwen yon sovè, menm jan apre 12 janvye 2010, Ayiti te kraze, Ayiti te bezwen yon men ki pou te tann vè li, te gen anpil ONG ki te vini, ki te bati kay, ki te bay ti manje, ki te bay lajan tou, ki te ede anpil moun. Enben, yo te voye anpil medsen, anpil psikològ te antre pou te ede Ayiti. Enben, nan menm tan sa, e konsa sa pral ye, men se lemond antye ki pral gen pwoblèm fwa sa, yo p ap voye ONG pou nou. Men kanmenm, mesye sa ki pral resevwa pouvwa a, enben, l ap gen pouvwa, yo rele antikris la, pou li soulaje tout moun sou latè. E se nan moman sa a tou, tout moun ki pral viv yo, yo pral egzije, yo pral kòmanse mande yo pou yo pran la marque de la bête 666, yo pral kòmanse mande yo, pou p ap ko gen sa yo rele obligasyon, men li pral obligasyon nan lamezi ou p ap ka ni achte ni vann, tout moun pral oblije genyen li. Men jodi a, tout moun gen yon kat elektoral pou genyen, enben, tout moun pral bezwen kat idantite, enben, tout moun pral bezwen, se li ki pral idantite lèzòm sou latè, nan premye tan, l p ap gen vyolans sou li, men tout moun pral chèche genyen relasyon avèk mesye sa, paske li pote solisyon pou pwoblèm tout moun. Tout moun pral reyini, e sa ke li menm tou, se li k ap vin avèk yon sèl relijyon an, li p ap pèmèt ke sou latè gen plizyè relijyon, paske selon yo, relijyon yo, yo a la sous de divizyon, de lagè ki gen sou latè. Pa konsekan, pral gen lame a dan lemonn pral ini, pral antann otou de sèl chèf, e tout relijyon pral otou de sèl chèf. Ok? Se sa k fè apot Jan li menm nan 1 Jan chapitre 2, vèsè 18, li di, Petits enfants, c'est la dernière heure. Et comme vous avez appris qu'un antéchrist vient, il y a maintenant plusieurs antéchrists. Par là, nous connaissons que c'est la dernière heure. Alò isi, n ap konprann ke antikris la, se li k ap monte cheval blan nan Apokalis chapitre 6 la. Anpil moun ta vle fè konprann ke se Jezi Kris ki monte cheval blan. N ap di non, se pa Jezi Kris, se pito se lantikris. Paske, si nou ta gade nan Apokalis chapitre 19, n ap wè Jezi Kris monte cheval blan pa l la, lè apre anlèvman legliz, lè l ap sot nan syèl ak legliz la pou vin renye sou latè, epi lè sa a Jezi Kris, li monte cheval blan pa l la, men pa gen moun k ap ba l kouwòn, paske Jezi Kris te deja venk alakwa, li gen plizyè, se pa yon kouwòn, se plizyè kouwòn Jezi Kris genyen. Oke, si nou li Apokalis 19, vèsè 11 a 16, epi yo p ap ba li epe, yo p ap ba li ak, arme de guerre. Dayè, Jezi Kris, n ap wè, si n li tèks la, se nan bouch li epe li ye. Se pa moun k ap ba li l, li genyen l deja. E se yon epe aiguë à double tranchant qui est la parole de Dieu. C'est par la parole que Dieu pral venk toutes les armées, toutes les armées puissantes de la terre pou li vin renye sur la terre avèk legliz la e avèk le peuple juif ki pral, pandan peryòd grann tribilasyon, pral sibi pèsekisyon, yo pral martirize yo. E Jezi Kris pral renye avèk legliz ki sot nan syèl, plis Izrayèl ki pral soti nan grann tribilasyon, li pral renye a Jerizalèm pandan 1000 an. Alò isi, pandan peryòd legliz la fin al nan syèl la, latè pral konn de doulè terib, e se lè sa a pral soufri sou latè, lè nou pral gen ouvèti de sèt so, se sèt malè ki dwe rive sou latè pou eprouve les habitants de la terre. Latè pral, tout moun pral nan kouri, tout moun pral bezwen solisyon, tout moun pral bezwen yo soulaje yo. Men, malerezman, pèsonaj k ap parèt anvan l ap vin nan non Kris, se li lantikris, sètadi l ap pran devan pou li, se li Kris la k ap pot lapè sou latè, men se p ap kou Kris la. Se sa k fè, Jezi Kris menm nan Matye 24 la, li di ke ya va di nou mwen isi, ya va di nou mwen la, Jezi Kris di pa ale. Nan Matye 24, vèsè 24, n ap wè, E tèlman lèzòm ap bezwen solisyon, moun pral bezwen kouri pasi pala dèyè solisyon. E se sa k fè m panse ke Jezikri bay avètisman, car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et des miracles au point de séduire, s'il était possible, même les élus. Voici, je vous l'ai annoncé d'avance. Si donc on vous dit, voici, il est dans le désert, n'y allez pas. Voici, il est dans les chambres, ne le croyez pas. Cela veut dire, tout moun ap bezwen yon solisyon au lendemain de la grande tribulation. Men, m ap rasire nou ke legliz alors sera dans le ciel, e tout moun ki pa t nan syèl yo, ki pa monte nan syèl jou anlèvman legliz la, yo pral konn de doulè san parèy. Se sa, m pa vle pwolonje voice sa ankò, n ap kanpe la, e ke pwochènman n a abòde yon lòt sijè, e sitou la durée de la grande tribulation, n a va abòde sa avèk ou, e avèk evenman grande tribulation yo. Pase, que Dieu vous bénisse.